Si mwen te chèf Lynn, men sa m t ap di. Chè zanmi, fanmi, tout sipòtè mwen yo, pawòl p ap jamè ase pou m eksprime m tout rekonesans sa yo mwen resevwa nan kominote mwen an. Pèp la, mwen pa t ka fè l san nou menm. Se yon eksperyans ekstraòdinè pou mwen wè tout kominote a kanpe avè m. M ap pale de kominote ayisyen an. Mèsi. Mèsi paske w te kanpe avè m pou rekò Guinness World Records sa. Mèsi paske kominote mwen an, kominote nou an, nou te mobilize ak mete tèt nou ansanm avèk tout kè nou pou nou sipòte m. Mo p ap jamè ase pou mwen di w mèsi. Depi an kòmansman, Uncle Kenji, mèsi paske ou te resevwa m avèk de bwa ouvri. Ou te ankouraje m, ou te ranfòse m, ou te ban m fòs, ou te ban m kouraj. Epitou, ou te ban m finans. Mèsi. Mo p ap jamè ase pou mwen di w mèsi. Uncle Kenji, mwen vle pran ti moman sa a, paske ou se yon moun ki te depase limit nan nivo de sipò ou t ap sipòte m avè l. Mwen vle di yon gwo mèsi avèk Wen Christoo, avèk Tati Mendel, avèk, I think that's his name, Trump Alman. Mwen vle di mèsi avèk Dadou. Mwen vle di mèsi avèk tout lòt moun ki te vini, te pase nan live lan pou te kenbe m, pou te ka ranfòse m. Mèsi. Mwen vle ou konnen mwen wè nou, mwen te tande nou. E mwen te santi prezans nou. Mèsi ankò. Mwen vle di yon lòt mèsi ankò a manadjè mwen, Max. Max, mèsi paske ou te la nan moman nwa yo. Ou te la dèyè pòt la. Mwen vle ou konnen ke mwen p ap jamè bliye efò w yo. Mèsi. Kounye a la, sa se pou pèp ayisyen mwen yo, cheri m yo, doudou m yo. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mwen konnen ke pèp ayisyen te toujou fò. Depi 1804 lè nou te pran endepandans nou, mwen konnen ke nou te genyen l lakay nou. Yo toujou vize nou, yo toujou ap gade nou, men sa pa jamè defini nou. Sa pa jamè diminye nou. Avèk menm detèminasyon an, ak fòs ki te ede m travèse vwayaj sa a, mwen kwè ke nou toujou ka chanje jan mond lan wè Ayiti. Ayiti nou an, Ayiti pa m nan. Nou pral montre bèlte, pral montre fòs, nou pral montre kouraj e nou pral montre inite pèp nou an, menm jan nou te fè pandan vwayaj sa a. Mwen renmen nou anpil. Yon dènye bagay, mwen vle di nou konsa ke mwen rekonesan san limit. Mwen fyè san limit. E mwen p ap jamè sispann di nou mèsi. Mèsi ankò. Bye.